Shalom à tous, non pa mwen se Patrice Jasmin e mwen se lidè yon ministè an Ayiti ki rele Love God Ministries. Jodi an mwen jwenn yon privilèj pou mwen pale avèk nou e nan sitiyasyon sa, nan moman sa ke legliz twouve li. Anpil moun di ke pòt legliz fèmen e mwen menm mwen pa anvi di sa, mwen pito di ke se pòt edifis yo ki fèmen. Paske Dye di nan pawòl li ke li pap abite nan tanp ki fèt avèk men lòm. E nan edifis kote nou konn ale chak dimanch yo, li fèt avèk men lòm e le pli souvan pil moun sa yo, bòs mason yo, se pa de moun ki konn Kris, se pa de moun ki konvèti. E nan 1 Korentyen 3, le vèse 6, li di, Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu? Sa vle di Dye ap pale avèk nou dirèkteman. Li di, Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu? E nan 1 Korentyen 6, le vèse 19, li di, Ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit? Sa vle di, le temple de Dieu se mwen menm avèk ou. Se nou menm les saints. Donk, si nou se le temple de Dieu, ansanm nou se legliz, pòt legliz pa ka fèmen osi lontan ke bouch nou kapab ouvè. Osi lontan ke nou kapab pale, donk pòt legliz pa ka fèmen. Nan moman sa gen anpil moun ki chita lakay yo, gen anpil moun ki atriste, gen anpil moun ki twouble, gen anpil moun ki santi ke yo vle pèdi lafwa, gen anpil moun ki pa konprann ke se akonplisman de pwofesi ke lapot Jan te jwenn dan de vizyon ke Dye te enspire li, ke te pèmèt ke li wè. E men, jodi an la gen yon bagay ki enpòtan m vle nou konprann. E mwen menm mwen kanpe pou mwen motive legliz. Gen yon vizyon ke Jan te fè. Mwen menm avèk ou nou gen yon responsablite pou nou pa dakò. Pou nou pa kite vizyon sa a, pou nou pa kite rèv sa a reyalize. C'est quoi cette vision? Jan li wè ke le diable vin goumen avèk les saints. Misye wè pandan ke le diable ap batay avèk les saints, e les saints pèdi. E m pral konprann nan 1 Pyè ki sa k fè les saints pèdi konba sa. Se paske nou vin rive nan yon tan, 1 Pyè, nan 1 Pyè li di ke pral rive yon lè yo pral preche mesaj ke moun yo anvi tande, ke zòrèy anvi tande. Yo pa pral preche mesaj ki pral pèmèt ke nanm moun yo grandi. Yo p ap preche mesaj ki pral fè moun yo konprann ke le royaume de Dieu ne consiste pas seulement en parole, mais en œuvre. Yo p ap preche moun yo yon mesaj kote yo dwe pwisan an pawòl e an èv. Yo p ap preche moun yo yon mesaj pou yo fè yo konprann ke lafwa nan Jezi Kris se yon demonstrasyon. Men y ap preche yo levanjil kote yo pral di yo ke Bondye ap pase avè w, Bondye pral dis, Bondye pral dat, Bondye pral ba w viza, Bondye pral. Pandan ke nan tan de la fen, se le tan pou legliz konnen an kisa k ap fèt. Pandan ke nou atache nou a Bib lan, pandan ke n ap fè nouvèl, n ap konprann ke chak nouvèl ke y ap bay, men ki kote nou sitiye nou, men ki kote nou pozisyone nou nan Bib la, men ki kote nou ye. E m panse ke se tan sa ki rive la. Sa se pa tan pou n ap preche mesaj kote n ap voye pwent. Gen yon pakèt mesaj ke yo voye pandan semèn nan sou rezo sosyo yo, ke malerezman ke mwen gade yo ki trè trist, kote gen de moun k ap choute sou de pastè. Sa se pa moman sa. E mwen menm mwen p ap janm choute sou ankenn pastè, m p ap janm choute sou ankenn responsab legliz pou de rezon. Premyè rezon, lè w pa yon responsab de legliz, ou panse ke li fasil pou kritike moun ki responsab de legliz. Responsab legliz li pa dous. Responsab de moun, responsab moun menm, ki gen tanperaman divès, ki genyen mantalite diferan, ki genyen konsepsyon de lavi diferan, ki gen yon dimansyon de fwa tou diferant. Donk mwen pa ka kòmsi jije yon moun ki responsab yon legliz sou pretèks ke l ap mal jere legliz lan. M ap konprann ke moun nan mal jere legliz la si mwen menm kèlke pa mwen se yon responsab de legliz. Si mwen menm mwen konnen kòman yo jere legliz, mwen panse ke olye m ta kritike l, li ta mye ke m ta ankouraje l oubyen m ta konseye l. Paske denonse se byen, men demontre se mye. Dezyèm rezon se paske labib pale de fo pastè. Si labib pale de fo pastè, sa vle di il y a des vrais pasteurs. Si labib pale de fo pwofèt, se dire il y a des faux prophètes. Si labib pale de fo, se ke kèlke pa il y a les vrais. Donk le pwoblèm ki se poz se paske nou tèlman chita n ap pale de fo, men lè vrè a vini, nou foure l nan menm panye a. Donk m panse ke tan an, li se yon tan pou nou chita, pou nou ap konprann Kisa k ap rive nan dènye tan la? Kisa k ap pase la? Kowonaviris, anpil moun ap pale de li. Bizarman, kowonaviris li pa yon bagay ki fizik. An nou di kowonaviris li envizib, men tout moun kwè egzistans li. Pandan ke Dye li envizib, e pa tout moun ki kwè nan egzistans li. Kowonaviris li envizib, men li ajisan. Tout moun kwè sa. Men pandan ke Dye li envizib, li ajisan, men se pa tout moun ki kwè l. Dye envizib, li pwisan, men se pa tout moun ki kwè l. M panse ke lè a rive pou nou konprann ke nan dènye tan sa, Dye ap chèche des élus. Dye ap chèche des moun ki dakò pou mete tèt yo apa, ki dakò pandan ke tout lemond an boulvès, kote levanjil an kèlke sòt pran yon gwo kou, men mwen menm avèk ou nou gen yon responsablite pou nou pa fè silans. Paske notre bouche c'est la porte de l'église. Donk pòt legliz la pa dwe fèmen. Pòt legliz la dwe toujou ouvè. Sa vle di nou dwe toujou ap pale. Se sa k fè lè Letènèl ap pale avèk Jozye, selon les règles grammaticales, ta sipoze gen yon fot nan vèsè sa. Li di Jozye, que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. On ne lit pas avec la bouche, on lit avec les yeux. Donk li ta sipoze di ke liv sa pa elwanye de zye w, men li di ke li pa elwanye de bouch ou. Sa vle di osi lontan ke w ap li, ou dwe pale. A chak fwa ke w li, ou dwe pale. Se sa. Donk mwen menm avèk ou nou gen yon responsablite. Nou gen yon responsablite. Se pa kite pèp de Dye a chita lakay li san ke li pa tande la parole de Dieu. Pa kite pèp de Dye a chita lakay li pandan ke l ap dekouraje, pandan ke enmi an ap travay pou distrè l, enmi an ap fè tout sa l kapab pou l mete l nan distraksyon, nan konfizyon. Epi nou menm, antanke lesen, antanke les élus de Dieu, nou fèmen bouch nou. E se youn nan bagay ki enpòtan, pandan m ap pede di les élus, Sentespri t ap gide m sou vèsè sa nan Matthieu 22, le verset 14, ki di, Il y a beaucoup d'appelés, mais peu d'élus. Sa se istwa, m panse ke tout moun konn istwa sa. Istwa kote wa te gen yon fèt, yon nòs ke li t ap fè lakay li. Epi li te envite yon pakèt moun. Le jour même, tout moun li te envite yo ba l yon eskiz bidon pou yo pa vini. E wa ki te gentan prepare resepsyon l tou sa, epi li di a yon sèvitè l pou li ale nan vil la, tout moun ki dispoze e disponib fè yo vini. Men youn nan bagay ki enpòtan nan istwa sa, se ke moun ke sèvitè a t al rele, nan moman misye rele yo, moun yo pa al lakay yo al chanje yo, moun yo pa al lakay yo al abiye, moun yo tou vini. Sa vle di se de moun ki te toujou prè. Se de moun ki te tou prè pou nenpòt nòs. Sa vle di mwen menm avèk ou nou dwe toujou prè pou lè nòs la rive pou nou ale. Pou nou pa di Letènèl tann mwen m pral abiye m, tann mwen m pral chanje m, nou pap gen tan pou sa. Dezyèm bagay ki atire m se ke Revelasyon ki kache dèyè pawòl sa, lè l di il y a beaucoup d'appelés mais peu d'élus. Anpil moun souvan panse yo di ke il y a beaucoup d'appelés, sa vle di yon pakèt moun ke Dye rele pou vin konvèti, men se pa anpil nan yo k ap konvèti. An kèlke sòt, li vle gen ti sans sa tou. Men vrè sans li se ke gen anpil moun ke Dye rele dans le ministère. Anpil moun ke Dye rele pou vin fonksyone, pou vin evre, disons, dans les cinq dons ministériels. Anpil moun resevwa apèl la. Anpil moun vini vre. Men se pa anpil moun k ap dakò peye le prix. Se pa anpil moun k ap dakò, en, pou lè tout moun dakò fèmen bouch yo, pou yo menm pou yo pale pou Kris. Se pa tout moun k ap dakò pou yo jene, pou yo pase tan nan pawòl la. Nan tan sa kote tout moun chita lakay yo, sa se yon tan pou distrè w. Sa se yon tan pou ta chèche lwazi pandan w lakay ou. Sa se yon tan si w gen inverter, tout lasent jounen ou sou entènèt, oubyen w nan televizyon, w ap gade tout nouvèl. Men pandan ke tan sa, m panse ke li se tan pou les élus de Dieu kanpe pou y ap ansenye le peuple de Dieu. Paske gen anpil moun la ki kòmanse pèdi lafwa. Gen anpil moun la ki kòmanse pèdi espwa. Gen anpil moun la ki anvi bay vag. Gen anpil moun la ki prèske pa jwenn tan, ki, bizarman, yo lakay yo. Yo pa sòti, yo ta sipoze jwenn tan pou yo priye. Men akoz ke vye mesaj ke y ap voye sou rezo sosyo yo ka fè moun yo pè, moun yo pa pase tan pou lapriyè. E menm lè y ap priye, se des prières de peur. Se pa de priyè vre kote y ap grandi entimite yo avèk Kris. Se pa de priyè kote y ap grandi entimite yo avèk le Dieu, le Dieu Tout-Puissant. Men se de priyè kote yo pè. Legliz, les élus de Dieu, les saints de Dieu, nou gen yon responsablite. An nou kanpe. Les élus de Dieu, an nou kanpe. Ou ka yon aple san ke w pa yon eli. Ou yon eli, se lè w dakò peye le prix. Lè w vin yon eli, ou vin yon chwazi de Dieu. Paske les élus, ce sont les choisis de Dieu. Hein? Nan Romen 8, le verset 33, li di yon bagay ki atire atansyon m. Li di, Qui accusera les élus de Dieu? C'est Dieu qui justifie. Les élus de Dieu. C'est Dieu qui justifie. Sa vle di, sa ki, kiyès ki rann nou lib? Kiyès ki rann nou jis? C'est Dieu. C'est Dieu les élus. Donk si yon moun w ap gad video sa, ou konnen w se yon élu de Dieu, pataje l. Afè 1. Dezyèmman, kòmanse pale ou menm. Ou gen revelasyon Bondye anndan w. Ou gen pawòl Bondye anndan w. Li pa lè pou nou fè silans. Sa fè twò lontan nou fè silans. Mwen pataje sou, mwen pataje avèk nou yon videyo ke Pastè Gregory Toussaint te pataje, kote li t ap montre ke nan Washington State, gouvènman an bay moun yo posiblite avèk tout sekirite pou y al fè yon seremoni satanik. E yo menm gen polisye avèk yo. Pandan ke pòt edifis kote lè sen konn asanble fème, men Leta bay moun yo posiblite pou y al fè nòs, pou y al fè seremoni satanik. Pandan ke nou menm legliz, nou fèmen bouch nou. Sa se pa le tan. Sa se pa le tan pou nou fèmen bouch nou. Sa se vrèman pa le tan pou nou rete an silans. Sa se tan pou nou preche le royaume de Dieu, la parole de Dieu. Silvouplè, silvouplè, se pa le tan pou ap pataje yon mesaj kote w ap voye pwent sou pastè, pou ap voye pwent sou homme de Dieu. E ni se pa le tan. Ou pa gen yon responsablite pou ap fè moun pè. Pataje yon pakèt mesaj k ap fè moun yo pè. Non. Tout moun konnen, tout le mond konnen koze kowonaviris la. Men se pa tout moun nan tan sa k ap pale de Dye. Mwen menm avèk ou nou gen yon responsablite pou nou pale de Dye. Manb Love God Ministries yo, silvouplè. Manb Love God Ministries yo, manb Love God Ministries yo, silvouplè. M pa tande nou di anyen. Pastè Manès, Pastè Olex, Apot Peter, Evanjelis Marclens et Eric, hein, Doktè Jean Max, Sè Michelle, Sè Adeline, se pa le tan pou nou fè silans. Sè Tama, se pa le tan pou nou fè silans. Se pa le tan pou nou fè silans. Mesye dam Shekina yo, Shekina ki te nan teyoloji an, avèk mwen an. Se pa le tan pou nou fè silans. Ni se pa le tan pou n ap pataje yon pakèt vye mesaj ki pa enpòtan. Pastè legliz sou le rocher yo. Pastè James, Pastè Delly. Tout pastè, tout homme de Dieu yo. Se pa le tan pou nou fè silans. Pastè Romy Laguerre. Pastè Peterson Syndic, Pastè Joël Léon, tout moun, tout pastè yo. Adoration legliz sou le rocher, se pa le tan pou nou fè silans. Sa se le tan pou nou pale. Pale pawòl Bondye a. Ankouraje lòt yo nan moman sa ki santi yo afebli. Nan moman sa gen moun ki vle bay vag. Ankouraje yo. Ankouraje yo. Ankouraje yo. E an nou, nan tan sa, an nou chèche plis nanm pou Kris. Menm si moun nan ta konvèti pa emosyon, non l ap ekri kanmenm nan wayòm, nan kaye, nan kaye syèl la. Menm si l ta, menm si l ta konvèti paske li pè, non l kanmenm ap, ap ekri nan kaye syèl la. Paske menm si l ta vini pa pè, l ap jwenn lapè de Dye k ap transfòme l, k ap chanje l. E konsa nou va wè, nan ti tan sa, konbyen moun nou pran pou Kris. O non de Jezi. Pè, dan le non de Jezi, pa le Sentespri, m di w mèsi. Mèsi Senyè Dye, paske nan moman sa, gon gwoup de moun, gon jenerasyon ke w ap leve, yon jenerasyon pwisant, yon jenerasyon ki p ap kouri dèyè tit, men yon jenerasyon ki dakò pou l preche yon levanjil otantik. Se pa yon jenerasyon, Senyè Dye, kote nou pral dèyè pale de nou, men nan yon jenerasyon k ap pale sèlman de ou. Pè, mèsi pou pèp sa. Mèsi pou legliz, Pè, malgre ke fèmen lakay yo. Men y ap jwenn des hommes et des femmes de Dieu nan tan sa k ap ankouraje yo, k ap ansenye yo. Mèsi Senyè Dye paske ou chwazi m, m detèmine, m dakò pou m fè l. E se se kote m kòmanse m pa pa gen anyen k ap fè m kanpe. E m konnen gen anpil moun Senyè Dye nan moman sa ki pral kanpe pou yo pale pou ou, pou yo ansenye pèp ou. E konsa Senyè Dye lè bagay sa kowonaviris sa va fini, lè lè tout aktivite va repran, se pa yon legliz k ap rekòmanse, men se yon legliz Senyè Dye ki va kontinye avèk plis pwisans, plis detèminasyon, plis fwa, plis detèminasyon, plis angouman Senyè Dye pou sèvi ou. Paske gon gwoup moun ki te dakò pandan tan de silans sa Senyè Dye, pou yo menm pou yo te pale. Paske yo konnen ke bouch yo se la porte de legliz. Bouch yo se la porte de Dieu. Menm jan otrefwa dan lansyen testaman se te bouch pwofèt yo ke w te konn itilize. Enben jodi a Senyè Dye w ap jwenn bouch nou disponib, dispoze pou pale. Jis pale Sentespri atravè nou. E konsa Senyè Dye pèp ou va transfòme, yo va geri, yo va edifye, yo va yo va transfòme. O non siprèm de Jezi Kris de Nazarèt nou priye w konsa. Amèn. Shalom. Bondye beni w. Se zanmi w Patrice Jasmin. Ke Bondye beni w.